Manno, gadyen Juventus an, jodi a n fè 1 a 1 devan Cavali, kòman w te wè ekip ou an? Bon, deja Kolo n ap salye w pou travay la. E kòm jodi a nou fè 1 a 1 avèk ekip Cavali de Leogane nan, e se pa yon rezilta nou kapab di an gwo nou menm nou te espere e nou te bezwen, paske vi jan chanpyona ap dewoule a, m kapab di se 3 pwen an ki te favorab pou nou, men kòm se pa sa, m kapab di lanati a ban nou, e sa l ban nou an, nou reziye nou avè l. Kisa w di tèt ou antanke gadyen titilè ekip la? Nou pati pou nou kapab di se premye grenn pwen nou pran nan chanpyona, Juventus poko rekòlte yon viktwa. Bon, mwen antanke gadyen ekip la, titilè ekip la, m ap di fanatik yo pa dekouraje, nou pral travay pi di pou nou pote yon rezilta ke yo menm y ap chache osi lontan, yon rezilta ki pozitif. M ap di pwochèn fwa se pa yon match nul ke y ap jwenn, ke pwochèn fwa se viktwa y ap jwenn nan men ekip Juventus la. Kòman w te wè advèsè a ki se Cavali lakay ou? Bon, sa m kapab di an gwo, advèsè a se vre li pa t parèt, kòm m ka di, osi fasil jan ke anpil moun te panse l la. Bon, ok, ekip la li menm li vin jwe, li te vin chache grenn pwen an ke nou asepte, m ka di nou asepte, paske se byen ke se pa t sa nou menm nou te vin chache, se 3 pwen nou te vin chache, men kòm ekip la li menm tou li te vin jwe pou l vin chache pwen, bon, kòm lanati ba li l, nou pa ka kont sa. Yon mesaj pou fanatik Manno e fanatik Juventus dè kay. Bon, m ap di fanatik mwen yo rete motive, e fanatik Juventus dè kay yo osi pou yo rete motive, ke batay la se konsa li ye, fòk nou tonbe pou nou ka aprann leve, ke pwochèn fwa nou pral travay pi di pou nou ka pote rezilta ke yo menm yo bezwen. Mèsi. La ou mete ekip la an difikilte. Ou nan obligasyon pou fè viktwa, yo egalize avèk ou. Twòp chèlbè, twòp chen gate revèy. Twòp chen gate revèy. Posiblite dezyèm gòl, posiblite dezyèm gòl. Èske li pral kapab? Li gòl, li pa gòl. Se Emerson, Emerson Gilbert! Esè rate!